viv san n pa janm konnen kisa chimen destine sere pou nou, san n pa janm panse sa demen sere pou nou. Tankou fèy van pote ale, se konsa lavi mennen nou kote li vle. Kèk fwa, van lavi depoze nou yon kote nou santi nou byen pou nou viv. Kèk fwa tou, van lavi depoze nou yon kote nou santi ki fè n pè, ki fè n anvi kouri. Poutan, souvan, prezans nou kote sa yo ki konn pa bon pou nou yo konn bon pou yon lòt, ki t ap tann yon ti kras bon konprann, yon ti kout men, ki sèlman t ap espere kraze yon move sò, chavire yon madichon, reviv nòmalman ak lespri l, nanm li ak kò li. Sa k ap pase la? A pa e te vre? Ou wè sa m t ap di w la? E konsa limyè an t ap fè yè swa wi. Oh! Kòman w fè rete? Bon, l te konsa yè swa epi w rete? Pran ti dlo pou. Non, non, ann ale mache. Pran ti dlo, ann ale, n ap bwè dlo deyò. Oh! Ki bò m prale a? Oh! Ann ale, pran rad ou, pran sa w bezwen, soulye w, ann ale, m ap ba w chanm mwen, ann ale, p ap gen pwoblèm, ann ale. Kòman yon mwa nan kay m ap vire kite ale, ale konsa? Sa vle di w ap vin rete la poutèt kòb, w ap vin rete la poutèt kòb, Julie. Sa k nan tèt ou, ann ale! M te li nan atik lan, yo di konsa bagay sa yo se pè ap fè moun pè, yo p ap fè moun anyen. Kisa w ap di konsa ou menm? Lè fini tou fò mete Johnny okouran de tout sa k ap pase la wi, m pa vle yon bagay rive w la. Non, fòk Johnny konnen. Non, si Johnny konn sa l ap gen tèt pwòp li. Ann ale, m p ap rete la ankò, ann ale. M di w m pa prale, m pa prale non. M pa pran anyen, m pa pran anyen la, m peye kòb mwen. Ok, m dakò ke w pa vle rete lakay bèlsè w la, men omwen lakay mwen, jan w t ap di ke m se bon zanmi w sa, ann ale! E lakay mwen w ap ye wi. Stephie, m p ap pran anyen, ok, ou bay tèt ou twòp pwoblèm, ou enkyete w twòp. M di w bagay la te di se pè l ap fè, nan atik la yo di bagay sa yo se pè y ap fè moun pè, se pè y ap fè moun pè, yo pa ka fè moun anyen, ok. Antouka mwen m pa anvi kite w dòmi la poukont ou non. Si m gon bagay m ap rele w m ap di w sa, men pa di Johnny anyen. Men fò w ekri m wi, ekri m si m gon bagay fò w ekri m wi. M ap ekri w men piga w di Johnny anyen sou bagay sa. Sa m ale, m ale, m pa prèt ankò. Wa sonje m di w piga w di Johnny anyen. Wa sonje m di w kite kay sa w menm. Pa gen moun. Bonjou bèl madmwazèl. Bonjou vwazen, kòman w ye? M anfòm, e ou menm? Kòm dabitid m konn wè w ap bay kòk yo manje le maten, m wè m pa wè w, m vin gad kisa w genyen. Sa fè m plezi wi madmwazèl. Chita non. Mèsi wi. Se prensip lè moun vin lakay ou, ba yo chèz, sa vle di m di w byenvini. Mèsi vwazen. M panse l te enpòtan pou n te fè konesans, paske nou la ansanm nan lakou a, konprann? Ou te ban m non w wi, kijan w rele ankò? M se Sonson. Ok mesye Sonson, mwen menm se Julie. Julie, yon bèl ti non wi, l ap twò lou pou mwen, m pa ta vle pèdi frè pou m rele w Lili. Li fasil, Julie. Julie. Donk, kòm ou ka remake l deja, m ap viv pou kont mwen la, men gran frè m nan pase wè m tanzantan. Men w konnen li pa ret twò prè m, donk ou pi pre m ke frè m nan. M panse li enpòtan pou m te fè ti pale, pou n te fè konesans, paske si m gon pwoblèm oubyen m bezwen yon èd, w ap pi vit ka ede m ke frè m nan. Enben, pa gen pwoblèm non madmwazèl. Se nòmal, ou te fenk wè m. Ou te fèk etidye m avan pou wè si ou ka nan fè konesans avè m. Wi, ou konnen, m kontan ke w konprann sa wi, paske premye fwa a m pa t byen akeyi w ditou. Men, ou te di m yon bagay, ou te di m ke moun ki konn vin lwe kay lan, yo toujou vin jwenn pòt yo ouvri, pa vre? Wi! Sa pi de fèt la. Men, sa pa konn rive pou sa fèt lakay ou a tou? Nan ki kay madmwazèl? Kay pa Sonsonn nan? Pa gen bagay konsa pyès. Oh. Sa vle di se sèl kote m rete an sa konn fèt? Si se sa, sa parèt trè biza. Sa parèt biza anpil wi. M renmen mayo k sou ou an, mesye Sonson. Waw, mèsi. Li byen chita sou ou, pyès nan sou ou. Oh, mèsi. Tande non madmwazèl, gon bagay m anvi di w wi. M pa vle w mete m nan lari non, m pa renmen nan pwoblèm. Men, m wè w pa move moun. Ak kiyès m pral mete w nan lari an, mesye Sonson? M pa konn pèsonn bò isi a. Se sèl ou m genyen kòm zanmi. M fenk zanmi w, m pa gen lòt moun kòm zanmi. Bon, premyèman, kijan w fè fè tout tan sa nan kay la? M poko gen 2 semèn nan kay la non, mesye Sonson. Poukisa w mande m sa? Sa sèlman m konnen, m konn gen moun ki vin ret isi a maten, avan 8 è diswa se sòti ak nèg ankò. Sa w di m la mesye Sonson? Ou mèt rele m Sonson wi. Oh, sa w di m la Sonson? Sa vle di yo tou bwote ale? Mè wi. Enbyen mesye Sonson, si m byen konprann la kay la ante? Sonson, ou ka pale ansanm avèk mwen. Pa fòse, mè wi, depi lè w la, ou pa santi anyen, ou pa tande anyen? Pou m byen di w, gen yon pakèt bagay bizar ki pase vre anndan kay la. Bagay m konn wè nan fim sèlman. Ebyen, se depi lè ti jenòm nan mouri an wi, sa konsa. Sa vle di gon moun ki te mouri nan kay la? Bon, pa fòseman nan kay la non madmwazèl. Men se la li te abite. Timoun debyen, timoun poze wi. Humm. Ebyen mesye Sonson, èske ou ka ban m kèk ide kisa m ka fè pou m ka jwenn trankilite m paske m p ap pèdi lajan m nan non. Epitou m panse si bagay k ap bay pwoblèm nan te ka fè m yon bagay tou l t ap fè m li deja. Mè wi, ou di yon bèl bagay vre. Si l te ka fè w mal, li t ap fè w mal deja vre. Men li pa t ap fè w mal tou. Jenòm nan te jènjan anpil lè m di w sa. Antouka, Sonsonn, ban m kèk ide jan m di w la pou m ka gen yon trankilite. Se sa sèlman m bezwen. Bon, madmwazèl, m p ap ka di w kèk bagay non. Men pou fè bagay sa, fò w gen granmoun sou ou. Enben, Sonson, di m sa w panse m ta dwe konnen sèlman. Èske w wè? A m pa renmen sa non mwen menm, poukisa la? Cheri, sa k pase? M jis nan salon an m tande w ap fè menm non mwen menm, m pa renmen sa. Sa w genyen cheri? Tèt mwen m ap bwose a bwòs la l tonbe nan men m. E poutèt sa w ap fè tout kòlè sa yo chouchou? Ou pa ka rele m vin pran bwòs la pou ou? Eda ou konnen ou pa ka fè kòlè cheri. Menm la, m ap bwose tèt la pou ou cheri. Ou pa oblije ap fè tout kòlè sa yo. M pa renmen sa. E ou konnen l p ap bon pou ou, pou timoun nan. Dayè ou konnen w se yon moun ansent cheri. Ou oblije ap fè tout kòlè sa yo. Mesi cheri, fò jere sa ou pa ka. Enben ok. M ap fè sa. Mèsi anpil wi Sonson. Dakò, pa gen pwoblèm. M te kontan ti pale a wi. Sonje, jenòm nan te rele Olivier. Olivier. Enben ok. Mèsi wi. Kounye a n ap pale pi souvan tande. Dakò, dakò. Dakò, mèsi. Madmwazèl, sonje. Ou pa bezwen pè pou sa. Ou pa bezwen pè. Ok, mèsi. Olivier! Olivier, w rele pa vre? Yo di m ou te abite la, men kounye a se mwen menm k okipe espas la. Hey, sa k sot fèt la? Silvouplè kite m viv trankilman nan kay la, ok? M pa konn si se misyon ki potko fini sou tè a, men mwen menm m pa responsab bagay sa. Sispann, sispann nwi m. Kite m pou m fè ti tan m nan, apre sa pou m ale pou m kite espas lan. Ok men, ban m chans mwen pou m fè ti tan m nan. Ok? Wi Stephie, tout bagay ok? Tout bagay anfòm wi. Ok men èske tout bagay trankil? Pita lè mwen kote w ma eksplike w. Enben ok. Enben ok. A plis. Tèt chaje. Ou wè nan lavi fò toujou rete. Stephie! Stephie! Kote Dodo fè la? Oh, Tati Da, kòman w ye? M anfòm. Oh, ou vin bonè wi. Ah, m konnen, yè m te travay anpil, jodi an te di m mèt antre lakay mwen pi bonè. Tèt la bèl wi, mesye vin penyen w lan? Wi, li te vini an wi, mèsi. Oh, ou bèl wi. Mèsi. Kote Julie? Ah, l atè wi. Jan w fè figi w la la, pa di m tifi al nan kay sa non. Oh, l ale lòt bò a wi. Maten an, ou konnen li te avè m la. M pa t vle pou l mennen l, pou m kite l ale pou kont li. Kounye a m di m pral avè l. Tati, m tèlman fè yon sezisman lè m rive lòt bò a. Enhen, sa k pase? M ale lòt bò a, lè nou rive, nou jwenn tout mèb byen ranje, kay byen pwòp. Kounye a la menm, ou konnen l te di m lòt bò a te tèt anba yon sò. M pwofite ap di l konsa, fòk li wè yon psi, tout bagay sa yo, epi l ap fè kòlè sou mwen. Apèn mwen prale, Tati, hee, se wè m ta wè bagay sa. Eksplike m, sa k pase menm? Radyo ap jwe pou kont li, san ke pa gen moun ki manyen l. Limyè ap limen etenn, san ke pa gen okenn moun ki manyen l. Epi atmosfè lan chanje de koulè. Radyo koze, enben kounya la kote Julie ye menm? Ah, li ret. Kòman radyo ouvri pou kont li, limyè ap limen etenn? Kote w jwenn ak bagay sa w ap di a la? Ou kwè sa w di a? Oh, kòman m pa kwè a tati? M di w e kouri m kouri wi. Ebyen kote Julie ye kounya la menm? Li rete lòt bò a. Bon, w konnen Julie s on timoun ki tèti li ye. Enben nan ka sa l gen yon rezon pou l rete nan kay la tou non li menm. Maten an m t ap fè yon rechèch, m te ba l wè, yo te di ke espri a p ap fè moun mal, se pè l vle fè moun pè. Julie jis baze sou sa pou l rete. Non men, cette histoire de espri a p ap fè moun mal, se pè l pa yon rezon pou l ret nan kay la tou. Li rete, ou konnen Julie renmen entimite l, sa vle di l p ap deplase kote w ye a la, epi li pa vle tou pou l pèdi kòb lwaye a donk. Oh oh. Ke Julie vin abite la. Bon dayè, tout lè Julie te piti, li te konn ap plede vin la, vin pase vakans, ou menm tou, ou te konn al lakay li al pase vakans. Bon kay la, bon s on kay ki sanse vid, ke Julie vin abite la. Tati, li pa vle tande. Se lòt bò a li vle rete sou pretèks li pa vle pèdi kòb lwaye, tout sa. Enben nan ka sa, fòk frè l la okouran wi. Oh! Tati, pou Johnny okouran, si l ap okouran. Se pa pou Johnny okouran, sa k ap pase, fòk Johnny okouran, se li k frè l, se li k Tati, Julie ka ènmi avè m si m di l sa wi. Li pa ka ènmi avè w, nou zanmi depi lè nou timoun, kòman li pa. Julie p ap bezwen konn sa, ou konnen Julie renmen entimite l, Tati, epi sou pretèks li pral rete a ou konnen Julie p ap rete a Magdala, bèl sè l la. Enben nan ka sa, mwen menm m swete l pran yon bon desizyon k ap bon pou li. M t ap swete sa. Epi apati de jodi a, tou koupe m sa sèk, afè de al kay Julie a, nou ka pale nan telefòn, ou ka wè l nan lye travay oubyen ayè. Men pou kay Julie, toutotan Julie ret nan kay sa la, koupe m sa sèk. Ou pa pral kay Julie. M swete sa. M pa ta prale. Sa m sot pran la. M swete sa. Sa pase janm di w la pitit. Ou sur aprè sa kay la pa vante ankò? M sipoze sa paske Sonson, misye k ret anlè lakay la, zanmi w lan, li di m konsa se sa l te fè pou lakay li a. Sof ke daprè sa l di m li di anpil betiz. Sûrement à la manière de ta grand-mère. Ou sonje bagay sa a? Lè do kay la okipe jan grann di betiz. Lè konsa n koupe tout tèt nou. Mezanmi m pa ka bliye bagay sa a non. Lè konsa n tou pè wi. Sa vle di nou chita n ap bay blag. Mwen m ap travay, pa vre? Epi. Talè, ou serye? Depi talè m ap moute desann, nan sèvi kliyan, nou menm n ap bay blag. Oh oh! Plizyè fwa w pa vin travay la, se nou de ak fè la relèv pou ou wi. Epi w konn sa l fè, lè w pa vin travay yo se lè sa n gen plis kliyan. Se kòmsi w konn kilè gen kliyan pou w pa vin travay. Kounye a n ap fè yon ti pale, w anpeche n pale. De tout fason, m panse m travay ase pou elèv nou konn fè pou mwen yo. Menm pa cheri, te menm pa un dwa de tout sa n konn fè nan plas ou. Mayli. Antouka, secouez-vous, talè m ap monte chèz mwen m chita pou m bay blag. Woy, lè sa e nou k ap manadjè restoran an. N ap mete l deyò. N ap revoke w cheri. Bande de peste. Antouka, repoze w sè m. Kounye a e tou pa nou. Ann ale to a. Ah, ou pral travay vre? Oh, kòman pou n pa travay la?